Bonjou bonswa tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a mwen retounen pou yon lòt videyo. Nan videyo sa mwen pral prezante nou yon fwi ki se zaboka. Nou konnen ke zaboka li se yon fwi ki trè nitritif e ki trè trè bon pou sante. Non sèlman ke zaboka li se yon fwi ki trè bon pou sante, men grenn zaboka tou, li enpòtan lè nou fin manje zaboka pou nou konsève oubyen sere grenn yo. Nan videyo sa mwen pral pale nou enpe de grenn zaboka, ki kèk enpòtans ke li genyen e kèk resèt ke nou kapab prepare avèk li. Zaboka li se yon fwi ki soti o Meksik. Jan ke mwen di nou an, grenn zaboka li ankò pi enpòtan ke fwi a. Yo itilize li pou yo trete anpil anpil maladi tankou moun ki gen pwoblèm doulè, moun ki gen pwoblèm nan kè, pwoblèm nan ren ak anpil anpil lòt maladi. Mwen pral montre nou kèk fason ke nou kapab itilize grenn zaboka. Premyeman, ou kapab itilize grenn zaboka pou mete nan salad. W ap graje grenn zaboka epi ou seche l. Chak lè w ap manje, ou itilize yon ti kiyè pou mete nan salad pou manje. Dezyèmman, ou kapab itilize li pou mete nan te. Men kòman ou ap fè l. Ou ap mete grenn zaboka tranpe nan yon dlo pandan 2 zè de tan pou kapab elimine sibstans amè ki genyen ladan li. Epi lè te ou a fin prepare, w ap koupe yon 10 ti mòso epi w ap ajoute l nan te a, w ap kite li repoze epi apre sa w ap bwè li. Epi twazyèmman, resèt ki pi enpòtan ke w kapab prepare avèk grenn zaboka, li se yon resèt pou doulè. W ap pran apeprè 3 grenn zaboka, w ap lave yo byen lave, epi apre sa, w ap koupe yo. Lè w fin rache yo, kounye a la, w ap itilize yon bokal pou kapab mete grenn zaboka sa yo ke w te rache a anndan bokal la. Epi answit, nou pral itilize alkòl pou nou kapab mete sou grenn zaboka yo ke nou fin rache, nou ajoute nan bokal la. Nou ap mete yon kantite alkòl ki kapab kouvri grenn zaboka sa yo. Apre ke nou fin ajoute alkòl la sou li, nou pral bouche bokal la, nou ap kite li repoze pandan 15 jou a yon mwa, pou grenn zaboka a kapab libere tout nitriman oubyen vitamin ki genyen ladan li. Jan mwen te di nou an, mwen kite li fè 15 jou. Si ou vle, ou kapab kite li fè plis, tankou 22 jou oubyen yon mwa. Kounye a la mwen pral debouche li, nou wè kòman grenn zaboka li detèn nan alkòl la. Sa ke mwen pral fè, mwen pral koule li, mwen pral itilize alkòl la sèlman. Kounye a mwen pral transmèt li nan yon ti boutèy ki ap pi fasil pou mwen kapab itilize li. Epi lè mwen fin ajoute li nan ti boutèy la, mwen pral ajoute yon ti lwil esansyèl lavand ladan li. Mwen ap ajoute yon 30 gout. Epi apre sa mwen ap bouche li, fè yon ti sekwe li. Kounye a la mwen ap pase li sou po mwen pou mwen kapab montre nou. Jan mwen di nou an, li se yon remèd ki trè bon pou doulè. W ap itilize li jiskaske doulè a disparèt. Mwen konnen ke gen moun ki genyen po sansib. Si ou ta remake apre ke ou fin pase li, po ou ta dezidrate, w ap jis itilize yon ti krèm idratan pou kapab idrate po ou. Nou konnen se toujou avèk anpil plezi pou m pataje ti videyo sa yo ansanm avèk nou. Mwen te kontan ansanm avèk nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la e pa neglije pataje videyo a pou kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, se te yon plezi. A la pwochèn pou yon lòt videyo.